Se dezolasyon nan komin Lenbe ak Ba Lenbe apre inondasyon ki frape 2 komin sa yo wikenn ki sot pase a. Wildon Payout, majistra vil Lenbe a deklare se tout sektè ki touche pa inondasyon sa yo. Rivyè Lenbe an kri, li inonde tout kesyon de Lenbe nèt. Tout komin nan, tout 6 seksyon inonde, se gwo pwoblèm, pèp la nan difikilte. Gen anpil tèt bèt ki pèdi, e byen nan kay yo pèdi, elèv lekòl, lekòl inonde, legliz, tout sektè, machandiz, ti machann, tout moun nèt twouve yo anba dlo, nan moman m ap pale la yo ozabwa. Kèk viktim nan Ba Lenbe eksplike VOA Kreyòl plizyè plantasyon yo devaste e dlo pote ale anpil bèt yo t ap gade. Yo di me dlo, epi tout moun ki tande yo di me dlo, tout moun ap kouri soti pou vin gade kote dlo ap soti paske li pa gen lapli, pou yo di me dlo li pa gen lapli. Epi distans pou nou soti, tout kay gentan pran dlo, moun ki te nan zannimo, se pye bwa yo brase, yo moute pye bwa, tout moun ki anpi timoun piti se pran timoun piti pou moute ak yo anlè radal. Zannimo yo pa gen zannimo ki chape, pa gen anyen ki chape menm, tout zannimo anile. Kay yo, li pa gen anyen ki ret anndan yo, tout bagay ale nèt, pa gen anyen ki ret anndan kay yo. Tout sa ki te anndan kay, nou pa gentan pran anyen menm. Sa vle di pou ta gentan sove yon bagay anndan kay la, w ap nwaye. Samdi swa, ebyen nou wè tout Ba Lenbe an jeneralman inonde, gen anpil bèf, anpil kabrit, anpil kochon. Pèp la pèdi jaden yo anpil, pa gen okenn jaden k rete. 90 pousan bèf mouri nan komin nan. Ebyen, n ap mande, etanke Leta ayisyen, ke kle peyi a nan men yo, n ap mande kisa ke yo menm yo wè yo ta kapab fè pou popilasyon Balenbeyen, Balenbeyèn sa. Sèl kabrit li te gen dlo a pase li tiye tou le 2, li pran li al ake li. M ka pòv malere fanm m ye, m te plante ti bannann m, dlo a pase mwen kraze yon avèg m ye. M gen 2 bèf, 2 cheval, 3 cheval. M pèdi yo tout, men yo kenbe 2 yo di se lajan mwen peye. Sitiyasyon an, m se yon vye milèt ke m genyen ki ban m tout kle lavi m, ki ede m ak sante m ak sante a timoun an m. Dlo pase i pran. E moun ki pèdi jaden tou, m pa konnen paske m pèdi 2 jaden. Nan jou ke nou leve, lè nou gade dlo anvayi nou, e sa fè nou lapèn paske nou gen, nou viktim anpil. Minis Enteryè a Litz Quitel ki te vizite komin sa yo lendi 7 mas 2022 a, di l pase dè enstriksyon pou entèvansyon fèt rapid rapid nan zòn sinistre yo. Maten an m di premye minis lan m twouve li enopòten pou mwen menm m gentan fè yon kout pye la a pou m wè Ba Lenbe dabò paske se yo ki pi an detrès e paske m tande gen plizyè santèn de tèt de betay ki ale, gen moun nan eseye sove tèt de betay ki mouri etsetera. Donk nou te vini pou nou wè pou moun ka kòmanse aksyon gouvènmantal la. Nan Ba Lenbe ki pi touche pa inondasyon sa yo, gen pou pi piti 2 moun ki pèdi lavi yo. Gérard Maxineau, vil Lenbe, pou Lavwadlamerik.